Ale. Ok, bonjou, bonswa, tout fanatik Reyalite Pwodiksyon Ayiti yo. Mwen salye nou, byenveni. Ay, jodi a, se yon 24 desanm, kwè, 2023. Men m panse gen anpil moun ki pa wè jou sa yo. Ou konprann? Anpil moun ki pa wè jou sa yo. Men m panse nou tout ki wè jou sa a, 24 desanm 2023 sa a, se yon gwo gras Bondye fè nou. Ou konprann? Se yon gwo gras Bondye fè nou. E m tou pwofite salye nou tou, chanèl YouTube la, fanatik yo. Tout fanatik k ap gade, k ap abòne, pataje, kòmantè. Tou pwofite salye nou tou. M oblije di nou mèsi a kouray nou, pasyans nou tou. Konprann? Paske nou ap ankouraje nou avèk travay la. Konprann sa m di w la? Sèl bagay nou konnen ke bagay yo pa fasil. Se vre, fò w goumen, fò w lite pou w rive. Men rive a pa fasil. Dakò, fanatik mwen yo? M kontan e m di nou mèsi, mil mèsi. Dakò? Pou chanèl la ka avanse vit tou, pa neglije pataje, pa neglije kòmante, ni tou abòne avèk chanèl la pou jis pou nou ka avanse. Epi tou, KPK, kanal la pap kanpe. Pale, pale toujou. Bonjou, bonswa fanatik Reyalite Ayisyen Pwodiksyon. Se yon fyète jodi a la pou m remèsye nou pou tout bèl sipò, bèl kòmantè nou konn fè, bèl sipò nou ban nou nan gwoup la. E jodi a la, m ap bwè yon ti chanpay la sou non nou. E m pa konn kòman pou m ta fin remèsye nou pou sipò ke nou ban nou. Se vre, travay la pa fasil, paske se pa li sèl nou genyen n ap fè, fatig nan kò nou, men pafwa nou sanse bliye tèt nou pou nou travay pou nou, pou nou fè nou plezi. Se vre m konnen e pa nou tout k ap satisfè, paske gen dwa nan branch ke nou travay la, ou menm se pa nan branch sa w ta bezwen yon leson, ou ta bezwen viv yon reyalite. Men kanbyenmenm, n ap rive atenn objektif. Kanmenm, n ap rive atenn objektif pou nou ta satisfè tout moun. Nan kèlkeswa pati ou ta bezwen pou nou jwe pou ou, ou ka di a poukisa nou pa vin avèk tèl aswiv konsa, poukisa nou pa vin avèk tèl pwojè konsa. Travay la se travay nou ye, nou ka ede nou nan tout sans. Ou konprann sa m vle di nou an? Se ke jodi a, nou klotire ane a. Se yon plezi pou nou remèsye tout fanatik, tout sipè fanatik yo ki te avèk nou, ki te toujou ap ban nou love la, ki te konn ap pèdi tan, boule entènèt, boule chaj, pou fè nou santi ke sa n ap fè a, sa n ap fè a rive sou nou. Bon, se yon gwo anbrasman m pote pou nou. M remèsye nou e m konnen ke n ap konprann travay la. Ok, se. M ap di bonswa a tout fanatik mwen yo. M ap swete nou an menm tan tou, m ap swete nou jwaye Nwèl. N ap di nou gran mèsi tout fanatik Reyalite Ayiti Pwodiksyon yo, e kote ke ou sipòte nou anpil. M ap di yon gran mèsi avèk chak fanatik Reyalite Pwodiksyon Ayiti, Ayiti ki fè yon, ki sipòte nou, ki fè yon bèl travay ansanm avè nou, k ap sipòte nou sou chanèl yo atravè YouTube. N ap di ou yon gran mèsi. Kenbe la, pa lage. E n ap swete w yon jwaye Noël, bon konba. Ay, nou pa ka fin di w, nou p ap janm ka di w bòn ane paske nou pa jwenn yon bon ane vre paske nou menm Ayisyen se doulè, soufrans, kalamite, difikilte n ap andire atravè peyi nou. E mwen pase pou m di chak grenn moun, e pa dekouraje, toujou kwè nan avni peyi nou, toujou kwè nan tèt nou. A vle di peyi a, menm ke wè l ap soufri, yon jou kanmenm nou gen pou nou leve, yon jou kanmenm nou gen pou libere. N ap kenbe konsa, n ap rete konsa, paske gen anpil moun ki ta renmen al nan peyi yo, men yo pa kapab, e sila yo ki nan peyi a k ap kite peyi a atravè ensekirite. E mwen panse yon lè kanmenm, menm jan m ap pale avè nou an pou jodi a, m panse yon lè n ap ka tounen nan peyi nou, mwen menm tou, ou menm tou w ap ka tounen nan peyi w avèk fyète. E m pwofite di nou, bon travay, bon siksè. ou menm k ap ede nou, toujou sipòte nou. E joyeux Noël, enjoy ou avèk fanmi w, fè ti foto souvni e de ane sa a ki pase a e ane ki pral vini an. M swete ke sante, ke w gen sante pou w afwonte e tout sa ki ka vini. E m kapab di w bon siksè e mèsi anpil. Mèsi anpil. Bonsoir, bonjour à tout fanatik Réalité, depandamman de lè nou pral gade videyo sa. E m panse ke jodi an se 24 desanm 2023. Mwen deja swete tout moun Joyeux Noël. E mwen swete chak moun yon meyè ve, sante, pwosperite, e pou ke pou nou wè yon 2024 ki ka pote yon demen miyò, yon chanjman, yon ki ka pote sekirite a chak moun k ap viv nan ensekirite nan moman an, tout moun pa konnen kisa pou yo fè. E staff Reyalite a ankò swete nou chak yon trè jwayez Noël. E m panse ke nou menm jodi a nou mete yon fen nan kèlke epizòd nou te genyen tou. E nou pral rekòmanse avèk kèlke lòt aktivite anndan team nan. E nou konnen aktè Rapha li menm, aktè Rapha ap travay pou nou anpil. Non sèlman nan reyalite, pwodiksyon an, Rapha gen chanèl li tou ki se Rapha Comedy 509. Nou konnen m ap travay arachpye tou pou m fè kè nou kontan. E menm nan reyalite a tou, n ap bat pou n travay, pou n pote pi bèl aksyon, e ki pou fè kè n kontan. Nou konnen fanatik yo, nou renmen staff la e nou renmen Rapha Comedy. Nou toujou ban m love la tou. E se pou sa m ap di nou yon trè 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 jwayez Noël. E m panse ke disi semèn k ap vini, nou gen kèk machandiz k ap sòti. Deja mwen di nou mèsi, mil mèsi. Bonjou e bonswa tout fanatik Reyalite Haiti Production. Jodi a se yon plezi pou mwen pou m pase swete nou jwaye Nowèl malgre tout difikilte ke n ap andire anndan peyi nou, kèlkeswa kote ou ye atravè lemond, men jodi a pou kouraj ou, pou fòs ou, pou sipò ke ou ban nou antanke yon aktè, yon atis k ap travay, k ap panse pou yon popilasyon, k ap fè kè nou kontan. Jodi a mwen twouve ke li enpòtan pou m kapab swete nou jwaye Nowèl e sitou bòn fen dlane. Jounen jodi a mwen kapab bwè yon vè chanpay, men se gras avèk nou menm paske nou ban m fòs, nou ban m kouraj, nou bay travay ke m ap fè a enpòtans, sa pèmèt ke mwen menm mwen trè rekonesans anvè nou, pèmèt pou mwen vin di nou jwaye Nowèl. Bòn fen dlane, ke Bondye fè tout sa ki posib yo pou nou paske m panse ke nou rive nan yon moman ke lakay nou ap rejte nou, men kote nou ye a pran kouraj paske mwa desanm rive nou ta renmen vwayaje pou n al nan peyi nou men nou pa kapab ale, yo kenbe espri nou esklav men kanmenm mwen di nou mèsi lefètke nou asèpte sipòte m e pa neglije. Pa dekouraje kontinye sipòte yon grenn abòne, yon grenn pataj, yon grenn like, yon kòmantè kèlkeswa sa ke ou te di a ap pèmèt nou avanse vè lavan. Mèsi se te Reyalite Haiti Production nap prezante w nouvo pwojè pou 2024 la ret branche kontinye pataje pou kapab jwenn tout dènye pwojè ke nou pral lage yo mèsi se te Reyalite Haiti Production.